Bonswa. Bonswa tout moun ki ap gade videyo sa. E jodi an, nou twouve ke se inakseptab lè nou konstate chach o sòsyè ki ap fèt kont tout jèn gason, tout jèn fanm ki ap batay nan peyi Dayiti pou yon byennèt. Jodi a se klè ke gouvènman sa ki la, se yon gouvènman ki ap fè represyon. Jodi a li klè ke gouvèneman sa, se yon gouvèneman ki ap fè le tou, k ap jwe le tout pour le tout pou li nòmalman toufe tout moun ki kapab kanpe pou goumen anfas vag koripsyon depi anviwon 10 an ki renye sou peyi a. Jodi an la, tout kouch nan sosyete ayisyèn nan, yo pa kapab ankò avèk sa ki ap pase. Avèk yon seri de moun dekriye ki ap dirije yon peyi, yon seri de moun ki pa gen anyen kòm onètete lakay yo, e kòm genyen yon atis evanjelik ki te chante chante sa a, nèg ki pi kriminèl lan, nèg ki pi asasen an, se li menm ki jij nan tribinal lan. Dou jodi an se sa ke nou ap konstate, se yon pil nèg ki gen de dosye trè lou, nèg sa yo ki te komisè di gouvèneman pandan yo te lan pakè de Pòtoprens, te gen marèl ki t ap fèt kote ke pakè t ap kraze, pakè t ap kase, kote ke yo gen non yo ki site nan anpil movèz jesyon nan kesyon jistis nan peyi Dayiti. Jodi a se yo menm ki ap mete manda, se yo menm ki ap mete entèdiksyon depa pou tout jèn gason ak jèn fanm jodi an ki deside kanpe pou defann diyite yo. E jodi an, m ap lanse yon mesaj avèk tout jenn fanm ak jenn gason ki nan peyi Dayiti, e pou n montre yo ke, pou nou atire atansyon yo, sa ki ap pase jodi an la a, avèk dirijan nou yo nan peyi Dayiti, li pa diferan. Jodi a, si nou gen de kolon, kolon yo se pwòp dirijan nou ki kolon. Men sepandan, gen yon kalkil ke yo pa fè, ke kolon franse yo menm ke yo te inyore. Yo te inyore ke kantite esklav ki te genyen nan koloni de Sendomeng, li te nètman siperyè pa rapò avèk kolon ki te gen nan koloni an. E le jou menm ke esklav yo, yo te rann yo kont de sa, e apati de la, yo pral mete fòs yo ansanm pou yo batay e yo pral chanbade sistèm esklavajis la anndan Sendomeng e yo pral pran endepandans yo 1804, aprè gran batay de Vètyè, grann batay sa ki te fèt. Donk jodi an nou wè ke li pa diferan, aprè ke priz an otaj de yon peyi avèk yon pil delenkan nan tèt li, ki pa respekte pèsòn moun, ki pa respekte pyès lwa e ki avèk yon politik de represyon. Jodi an li sèten, tout moun bouke avèk politik de represyon sa a. Nou pap bliye Mathias Dantor, jodi an ki nan kache, ki nan kanpe lwen. Nou pap bliye yon nèg tankou Anel Belizaire, ki li menm ki nan prizon avèk yon pil kòlèg, kote ke lè m di kòlèg, yon seri de militan politik. E sesi jodi an sou yon baz flou pou yo fè plezi avèk anbasad amerikèn ke yo menm politisyen ayisyen gen kòd ki mare lan kou yo anndan Washington, jodi an yo deside ensandye tout militan politik ki kanpe anfas rejim barbar sa a. E nou pap bliye tou Gana, yon jèn gason ke bandi asasine. M ap fè enimerasyon sa pou nou, se jis pou m montre nou ke nan ki nivo de represyon ke gouvèneman ayisyen deside aji, kòman, avèk ki fewosite, ak ki, m pa konnen, ak ki angouman ke li ap aji pou l konsève pouvwa l, oubyen pou li fè egzakteman reponn avèk lòd moun yo ap ba li ki se mèt yo. Nou pap bliye tou mouvman SPNH la, kote ke yo deside demantle mouvman sa a avèk tout estrateji ke yo genyen. Yo mete entèdiksyon de depa pou Yanick Joseph, yo transfere tout polisye ki konpoze SPNH la, e le pire, jodi an, yo kalifye yon kantite de polisye kòm teyoris. E mwen kwè ke se sa ki te, se dènye gout sa ki ranvèse dlo a, ki ranvèse vè la jodi an, kote ke pou tout moun konprann ke jodi an, Leta sa a li vle fini avèk tout rèv yon jenès. Non sèlman yo trete tout jèn ki nan geto yo de gang, yo menm ki enstitisyonalize gang yo, yo menm ki ba yo zam, yo menm ki ba yo minisyon, jodi a tout nèg Gran Ravin, tout nèg Bèlè, nèg Site Solèy, nèg Fò Mèkredi, nèg Dèlma, y ap trete tout de bandi. Men vrè bandi an, se yo menm ki bandi a. E a chak fwa jodi an, jenès la li kanpe pou li revòlte, ebyen, yo mete presyon sou li. Yo mete manda dèyè yo, e jodi an, le pire, Lucmane Delille deside fini avèk avni yon kenzèn de jèn gason, anpil ladan yo se dè inivèsitè ki rantre, ki al etidye, ki fini fakilte e jodi an ki pa gen posibilite pou yo jwenn travay, paske anviwon prè de 45 an klas politik sa pa fè anyen pou jenès lan, pa gen inivèsite, pa gen lekòl, pa gen travay ki kreye nan yon peyi. Tout nèg ki pa ka kite peyi an, yo oblije antre nan lapolis. E jodi an, se konsa pou yon minis jistis deside mete, li di l ap mete fen nan avni nèg sa yo, paske l pral mete yo sou lis nwa teyoris. Des terroristes. Kididonk, èske nou tout nou ap konstate pou nou gade jan de vwayou sa yo, pou yo ap mare nou kou bèt? Mwen sèten, yon nèg tankou Bernard Gousse, yon minis tankou Bernard Gousse, ke pami minis jistis ki te pase nan peyi an, ke anpil moun rapòte se te yon bon minis jistis ke l te ye, li pa santi l fyè ditou lè se yon nèg tankou Lucmane Delille ki rive nan tèt pakè de Port-au-Prince. Oke? D'où jodi an, si tout jenn gason, tout jenn fanm nan peyi Dayiti pa fè yon sèl pou yo lite, pou yo batay kont vwayou sa yo, m ban nou garanti, gen yon moman k ap rive, n ap wè ke nou redwi a neyan e n ap wè ke nou pral soumèt avèk yon pil vwayou. Kididonk, jodi an, mwen menm antanke yon jenn gason ki p ap viv nan peyi an, men sa ki ap pase nan peyi an, li entèpele m. Li entèpele m pou m wè se fason sa a ke yo deside jere jenn fanm ak jenn gason ki nan Lapolis Nasyonal Dayiti. Lè nèg sa yo rantre nan lapolis, mizè pou ou pase pou antre nan Lapolis Nasyonal Dayiti. E jodi an pou se tretman sa a, pou nèg ki nan Direksyon Jeneral Lapolis, pou nèg ki nan Enspeksyon Jeneral Lapolis, deside trete on pil polisye. E jodi an, kòm nou toujou fè sèvis ponpye, nou toujou la pou nou etenn dife. E jodi an, se sa k fè ke nou gen gwo pwoblèm avèk revandikasyon polisye yo. E si pwoblèm lan li rive la, se yon bagay de 25 an. Se movèz jesyon 25 an, depi 25 an, toujou pa gen twalèt nan komisarya yo. Nou trè sanwont, yon nèg tankou Lucmane Delille. Olye ke Lucmane Delille ap pale konsa, ap mete presyon sou polisye, prè pou l vann polisye antanke, m kapab di, teyoris. Poukisa èske Lucmane Delille pa janm fè yon vizit, nou kapab di, anba a? Dèyè do komisa, dèyè do palè nasyonal pou lè nan ki eta polisye ki ap viv nan komisarya de Port-au-Prince. Premye komisarya ki genyen nan peyi a nou sanwont twòp mesye. Se la pou n ta fon al gade, pou n ta wè èske revandikasyon polisye yo, yo pa jis. Nou pa bezwen al fon pil ankèt, nou pa bezwen al mennen ankèt paske ankèt nou pa janm fini. Men rantre nan kèlke komisarya pou nou wè nan ki eta polisye yo ap viv. E jodi an nou deside ankò, yo vin chèche lavi. E jodi an nou ap tande kòman ke yon polisye, pandan li nan yon patwouy pedès, oke, li pran yon bal, enspektè ki te avè l la, yo kouri kite l. E polisye sa pèsòn moun pa konnen jodi an èske l ap viv, èske l mouri. Vwala lavi polisye ap viv nan peyi Dayiti. E sesi se pa lapolis sèlman, anpil jenn gason, jenn fanm. E jodi a, tout sa ke nou pa ka fè devni dè devyan sosyal pou n ba yo pote non bandi, e jodi a sa yo ki nan lapolis nasyonal Dayiti, n ap peye yo 180 dola ameriken pa jou, e pa mwa, nou vle pou yo viv avè l. Di w nou menm nou nan wayòm Feliks nou, nou gen kat telefòn, nou gen machin blende nou, nou genyen nou gen gaz pou n met nan machin nou, epi polisye yo menm yo ap mache toutouni. E jodi a meyè fason pou nou rezoud pwoblèm polisye yo, se m kapab di ekspoze yo, se di ke pran, enfiltre gwoup ke yo menm ke yo kreye, epi enfiltre l fè konprann ke se ankèt ke nou t ap mennen. Depi kilè nou te konn mennen ankèt konsa? Depi kilè nou te konn mennen yon ankèt konsa? Nou te konn mennen ankèt kalite moun Gracia Delva ap mache nan figi moun, li enkilpe nan kesyon kidnaping, poukisa Luc Mandelil pa al arete l? Poukisa Luc Mandelil pa mande pou yo arete l? Anpil lòt moun ankò nou konnen ki enkilpe nan anpil dosye nan peyi an. Poukisa se pa yo Luc Mandelil al chèche? Non. Se yon seri de nèg ki ap fè tyoul, se yon seri de nèg, se enkonpetans yo ki mete yo la, paske yo vin devni des hommes de main. E jodi a mwen menm, m pa ka pase de silans de sa. Paske m te fè pati polis nasyonal Dayiti e mwen se yon polisye ki viktim de sèvil nèg ki anndan nan lapolis lan. Jodi a se inakseptab pou nou ap konstate kòman y ap fini avèk lavi tout jèn ki gon nan peyi. Sa yo k al Chili, sa yo k al Brezil, yo epapiye patou nan mond lan. Olye ta gon politik ki pou fèt pou nou fè jèn sa yo tounen, epi omwen ke sa nou gen anba men nou ki se nan lapolis lan, pou nou ta kapab gade kòman nou ta kapab ba yo bon tretman de travay, se pa sa ke nou fè. N ap chase yo. Jodi an nou prè ke pou n di ke yo se teyoris. E menm menm kwè ke Lucmane Delille pa youn nan nèg, pèsonèlman, ki kapab defini de fon an konm kisa teyoris la ye menm. Paske m panse ke si l te konn kisa teyoris la te ye, antan ke yon pè de famiy, ke li fè pati CSPN, lapolis lan, m pa kwè ke se konsa li t ap li t ap ekspoze yon pil polisye. E konsa l t ap chwazi pou l ta fini ak karyè yon pil polisye. M pa kwè e konsa l t ap chwazi sa. M panse ke an bon pè de famiy li t ap chita pou li rezoud pwoblèm lan ki kote pwoblèm lan ye. An klè, mwen m ap di ke ak tout jenn gason ki nan peyi Dayiti, e ak sa yo ki andeyò peyi an, moman li rive. Moman li rive e nou kwè ke se twòp atò pou nou fè yon feso. Jan m sot di l talè an, nan koloni de Sendomeng, blan yo pa t janm rann yo kont yo te an minorite. E le jou esklav yo te rann yo kont ke se yo ki te an majorite an, yo te fè yon koudakoud, yo te ranvèse sa yo rele sistèm esklavajis lan, nan koloni de Sendomeng. Dou jodi an, tout jenn gason, jenn fanm, kèlkeswa kote ke nou ap viv sou latè beni, Ayisyen, Ayisyèn, m kwè ke moman li rive. E se twòp atò. Le 12, se pral 25 an Polis Nasyonal Dayiti, e se pa posib, alavèy, pou se sa ke y ap trase, pou se konsa ke y ap trete de polisye andedan fòs polis lan. E nèg ki ap viv Matisan, nèg ki ap viv Tibwa, Gran Ravin, nèg ki ap viv e m pa konnen Vilaj de Dye, Dèlma, jodi an se yon moman pou nou met tèt nou ansanm tou. Kote ke nèg sa yo sèvi avèk nou twò mal. Twò mal e pou yo regle pwòp bagay pa yo. Yo konnen nou la chak lè gen eleksyon. Chak lè opozisyon fache pou yo vin fè n mete bal pou moun pa pran lari al manifeste. Jodi an lè a rive, yo vle fini avèk nou tout e nou plis. Le fè ke nou plis, ebyen nòmalman, il fo ke nou fè sòm nan. Si nou fè sòm lan, mwen mwen kwè reyèlman nou ap nòmalman chanbade moun sa yo ki la. Se pa posib, m kwè ke se pa posib. Nou se jenn gason, nou se jenn fanm. Pa janm genyen yon sistèm ki ranvèse yon pèp, men se yon pèp ki ranvèse yon sistèm. Mèsi, mèsi.